Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a mwen vin pale de konfyans nan tèt ou. Kisa ki se yon bon egzanp nan konfyans nan tèt ou? Toujou fè sa ki dwat malgre sa lòt moun ta ka panse de ou. Gen konfyans dèyè sa ki fè ou konfòtab pou eseye nouvo defi. Idantifye pwòp feblès ou ak mete an aplikasyon fason pou simonte yo. Aksepte lwanj pou pwojè fini yo. Ki 3 kalite konfyans pou mete nan tèt ou? 3 kalite konfyans pou mete nan tèt ou se tach espesifik, jeneral, sitiyasyon. Tach espesifik. Konfyans nan kapasite w pou fè yon travay espesifik oswa konpetans. Jeneral. An jeneral, gen konfyans nan tèt ou ak kapasite w. Sitiyasyon. Konfyans ki varye selon sitiyasyon an oswa kontèks la, tankou pale an piblik oswa sitiyasyon sosyal. Kijan pou mwen jwenn konfyans nan tèt mwen? Swiv konsèy sa yo pou jwenn konfyans nan tèt ou. Janti ak tèt ou, ale deyò zòn konfò ou, fè yon lis kalite pozitif, reyalize ou pa pou kont ou, fikse objektif pou tèt ou, pale ak tèt ou pozitivman. Kisa ki fè yon moun gen konfyans nan tèt li? Konfyans nan tèt ou vle di ke ou dwe toujou gen konfyans nan tèt ou, sa vle di karaktè ou ak reyalizasyon ou yo. Moun ki gen konfyans nan tèt yo dwe chèche apwobasyon nan men lòt moun paske yo resevwa apwobasyon sa a anndan yo. Yo konnen egzakteman ki moun yo ye ak lè yo te fè yon bon travay. Mèsi a chak grenn moun ki te pran tan pou gade videyo sa, si ou te renmen videyo sa, like, kòmante, pataje, envite yon zanmi, yon fanmi pou vin abòne avèk chanèl sa tou. Mèsi babay.